dezi a. Rete, yo pral chalè. Si w fin gade si gitan ou dwe satisfè, s on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Si gitan di yo pral chalè, on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Gade l sèlman w dwe satisfè, on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Fin ri nan youn tou pa s on lòt, on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Se Ziggy Dog ki moman, on bagay konsa l ye. On sèl sèl lè vin pou tout on nasyon mete pe tout kote y ap mande pou Ziggy. Ziggy Dog met chalè tout kote, tout kote met rete sa ke tout istwa vini. Kèt man. Depi maten m pa alèz menm non man. M pa wè Ziggy Tog man. Depi m pa wè misye m pa santi m byen menm non man. Shit man. M ap pase yon move jounen man si nèg sa pa pull up sou mwen la man. On bagay konsa l ye. Gade. Lanngit! Depi yè m pa wè bèl prestans non. M pa ka viv san bèl prestans non. Fò m pull up sou prestans. An bèt wi. Alèz. L ye. On bagay konsa l ye. Se Ziggy Dog ki moman, on bagay konsa l ye. Allo mon amour. Waw, nan ti piknik m ye la, m ap pran ti detant, wè sa m di w. Mon amour chéri, wè pandan m nan ti piknik lan la, m ap panse avè w. Ah, j'ai mes paires souliers à côté de moi. Je ne suis pas seul, je ne suis pas seul. Je suis accompagné avec mes paires souliers et Landy! Wi, mesye Chovik! Ki bò te ye? Ki bò, ki bò, ki bò ye? Se bagay piknik yo m ap rasanble pou ou wi. Ki bagay piknik sa? Ou vin yon kote avè m, m di w n al nan piknik epi w gentan byen lwen. Sa vle di? Fò m pran bagay yo. Ki bagay sa? Ki bagay m voye w al pran? Èske m te voye w al pran bagay, Senyè? Se pa nan zèb la konsa pou chita. Ki kouche la fanmi ap mande m, epi m te di w, w al dèyè bagay. Sa sa vle di? Èske m te voye w al dèyè bagay? Lè w ap fè piknik, ou gen pou mete ti napon atè a, ti vè, ti chanpay, ti fri. M poko al pran bagay yo gentan kouche atè a. Se sa m gentan kouche atè a epi fanmi ap mande m. Fanmi ap ik mwen. Gade, tann mwen. Pran pasyans, m pral pran bagay yo pou m vin ouvè tab la la. Oh, ou te konn sa depi talè a, epi depi lè n ap vini an, ou pa t gentan prepare tout ti bagay sa yo pou vin la? Se ou k pa tande wi, m te di w m ap vini, m di w tann mwen, gade m, gade m wè w gentan kouche. Kote w te ye la ou menm? M ap pran bagay yo, m dèyè machin nan, tann mwen. Ale non, pa mize non, pa mize. Non, m pa paske m pè bagay vodou latibonit la, ou genlè konnen m pòv wi. M al ba w leson. M pa pale avè w non mesye. Bèl prestans! Yep, yep! Bèl prestans! M te manke w, wi. Ou te manke m tou, wi. Ou konnen. Bèl prestans! Ann fè street la, ann fè street la. Sa k gen menm? Bèl prestans! Depi maten m ap mande pou ou, Ziggy Tog. Sèl prestans m pa kache di w la. Nèg t ap fè street la maten an, m desann anba, Difay, lè m di w sa, m jwenn yon de twa chòli Difay. M di mesye kot bèl prestans soti? Kòman w fè pa mache avè m, Tog la? Bèl prestans se ou k te kraze baz wi. Ou kraze baz. M te bon pou bon zanmi m a. M kontre a de twa chòli, lè m di w sa, anpil lòbèy tonbe wi. Bèl san mwen, Ziggy Tog. Ah, bèl prestans, bon, ou pa t fè street la, lè m rele w m pa jwenn ou. Ah, ou fè m fache, monchè. Ah, monchè, ou pa bezwen fache. Ah, monchè, ou konn bagay yo, monchè, ah. Ah, monchè, ah, wè fè m bay linèt mwen. Bèl prestans, ou konnen nou ye, wi. Yep, yep. M panse w ap bougonnen, w ap bougonnen. Non. Wi. Non, nan pak la m ye la. Ou te di depi m bezwen w w ap pull up. Non, se pa bòs mwen an. Se yon vye nèg pitit ki vin la, ki vin ap ba nou pwoblèm la. Mesye a depi l antre nan kay la se, gade li boulvèse nou, li boulvèse nou. L ap bay mwen ma Mackenson pwoblèm, fò w fon jan avè l. Non, e pa gwosè Mackenson, ou pa panse Mackenson pè l? Ou konnen l te di bagay ke li ka manje nou Latibonit, nou pè, e sa k fè nou pè a wi. But m konnen w pa pè bagay sa yo ou menm, ou tou danble. Anben ok, vin pran m, mwen, gade, m ap tann ou, epi n ap annik vin pull up. On ti bagay tou piti w ap ka plwaye l nan men w. Yes, bò rivyè a, ou wè rivyè abandone a, kote yo konn di yo konn jete moun yo, la m ye. Ya, mwen di l n ap fè piknik. Anben ok, m ap tann ou. Gade, vini tou pare. Pa gen anyen k ap pase, pa gen moun ki vin nan pak sa, paske se yon pak abandone li ye. Ebyen ok, gwo nèg, m konte sou ou. Antouka, bèl prestans, an nou met deyò paske nou gen anpil bagay pou nou regle. An nou met deyò. On bagay konsa l ye. Gade l sèlman w dwe satisfè. On bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye. Gade l sèlman w dwe satisfè. On bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye. Fin ri nan youn tou pa son lòt. On bagay konsa l ye. Yo Shawty, wè Tòg kanpe ou pa salye. Sa di la? Ou tande Shawty, sa se pou ou. Sa yon zèb wi. E kabrit mwen ye? Lage m ti badwann. Tòg gen bon ap chalè. Lage m ti badwann. On bagay konsa l ye. Gade l sèlman w dwe satisfè. On bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye. Fin ri nan youn tou pa son lòt. Sa mwen la Ziggy Tòg? Hey! Sa k genyen? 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 Ti badman. A pa son granmoun kannay ou ye. Ou pi mal granmoun kannay. Ou menm, ou manman ou menm. Mwen konn manman. Ti badman non la. Aprè jodi a men. Nan myann pou ou. Nan myann. Mawozo. E de chantè pale. On bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye. Se Ziggy Tòg ki hit moman, on bagay konsa l ye. On sèl lè sèl lè vin pou tout on nasyon mete pen tout kote y ap mande pou Ziggy. Ziggy Tòg met chalè tout kote, tout kote l met.